Depi maten m pa wè nèg lèt la menm nonmen, m pa wè misye menm nonmen. M ap tann misye la, jodi a m ap plen kòt li a pa wè. Misye panse blag li genyen, m ap tchwe l. Woy! Chen manke fè m tonbe papa! Men gad ti figi misye men, depi w wè l sot kay vwazin nan l pa jwenn lèt li byen move men. Yo baz, ou vin nan baz ou pa salye m menm. Ap fè w ap pale men, salye m non men, m gen lèt la papa. Lèt nan pòch mwen wi men. Kounye a ou vle pale men. Ah monchè men, bon m konn se sa w renmen men, m gen lèt nan pòch mwen wi papa. Kote? Ann pale anvan monchè. Sa w vle m di w? Ou bon ou vin nan baz ou pa salye m ou konnen fò nou pale men. Ok, ok, ok. Ban m mwen telefòn sa. Ah monchè men ou konnen m pa kapab pou ba ou monchè. Telefòn pa m bagay nèt nèt frè m. Wè telefòn sa baz? Li 16 jiga patnè m. 16 jiga m gen sou li. Wè la entènèt mwen? M pa bezwen fè entènèt pou m pale. M gen mesaj la atann nan panse m konsa li gentan ekri sou telefòn nan l voye l ale. Ok, pa gen pwoblèm. Li ka mesaj mwen nan sèvo w. Mwen menm ban m prete sa. Ah monchè e lèt la. Ou mèt bay. Kèt men, gade sa misye fè mesye.